Gen anpil moun ki lakay, yo twouve kòmsi se yon obligasyon li ye pou moun nan dyaspora toujou ap voye lajan ba yo, toujou ap mande. Mezanmi, ban m di nou yon bagay, men sa pou nou konnen, verite an se ke lè yon dyaspora chwazi pou l fè yon jès, ke l te yon fanmi, ke l te yon zanmi, ke l te yon etranje, se yon sakrifis ke li fè, ok? Se yon sakrifis ke li fè. Se pa kòmsi li dwe nou. Anpil fwa lè yo fè li, se yon sakrifis, se yon chwa yo fè. Se pa paske li fasil pou yo. Sa vle di kèlkeswa jès yon moun nan peyi etranje fè avèk nou, nou sipoze apresye sa. Nou sipoze apresye sa paske se yon sakrifis ke li ye. Gen anpil moun ki chwazi pa fè jès avèk moun nan peyi Ayiti paske yo twouve moun yo vin engra, yo pran sa kòmsi se rien n'était, se kòmsi moun yo dwe yo, okontrè yo fache, tou depandamman de ki montan yo voye ba yo. Li pa ta sipoze konsa, paske nan sistèm ke y ap viv nan peyi etranje a, jan n panse li a se pa sa l ye. Lè yon moun.